Bonjou bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon nouvo videyo. Kote ke m vin pale w de 4 kote nan mond lan lasyans poko janm ka esplike. E si se premye fwa w ap pase sou chanèl sa, pa bliye peze ti bouton wouj ki make s'abonner a, aktive notifikasyon pou w ka premye moun ki gade next videyo nou yo. San nou pap ajoute anyen, ann antre nan videyo a. Nimewo 1, Granmoun nan voye po a nan twou a, li retounen. Li mache l al pran po a ankò. Li voye l ankò a plis fòs. Li retounen. Ou menm ki te nan kòmantè, di èske kote sa se mistik li mistik oubyen se lisifè ki ret la? Bon alò, mwen menm m t ap voye l, li te sipoze ale. Nimewo 2. Nimewo 2 a pa twò konplike li menm. Men kesyon m ap poze tèt mwen, e si yon moun pa t konnen epi li te arive tonbe ladan l, kisa k t ap rive? Nimewo 3. N ap gade nou wè yon dlo la, byen poze, anba l nwa tankou chabon. Epi, gen yon mesye, e k ap gade, li pran yon wòch, epi li voye l nan dlo a. N ap gade byen, n ap wè wòch la monte dlo. Nimewo 4. Hey! Gade pou nou wè, mezanmi. Yon sous dlo ki pete, epi kote w wè nèg la ka lave figi l ladan l, nou wè. Li lave figi l nòmalman, l mete dlo nan bouch li nòmalman. Lave men, konprann sa m di nou an? Epi, sa k pase gen yon lòt frè kote l la ki pran brikè epi l pase l nan dlo a. Waw, wè, dlo a pran dife. Mezanmi, se pa gaz li ye. Se yon dlo, menm jan a tout dlo. Fanatik mwen yo, se yon dlo. Se yon dlo nòmal. Ou ka lave figi w, ou ka lave rad, ou ka benyen, ou ka fè tout bagay ladan l. W ap wè mesye a etenn dife a avèk men l. Wè l? Epi lòt frè a pral repase brikè ankò, dlo a pran dife. Nou wè l? Ebyen medam mesye, si w nouvo sou chanèl la, pa bliye peze ti bouton wouj s'abonner a epi ti klòch notifikasyon pou w kapab resevwa videyo nou yo an premye. Mèsi, tchaw tchaw.